sa a ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa ki gen tout espwa l, ki gen tout boulva l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Evelyne Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph di Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Evelyne te fè konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwa l. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di a si papa tifi a gen ti mwayen n ap tou fè yon, n ap tou sekestre l, n ap tou kenbe l kon drenonson. Se la a, le 29 oktòb, nan dezyèm rankont yo, epi yo tou kenbe Evelyne. Men premye fwa a, asavwa le 26 oktòb, Evelyne te rankontre l e yo t al lakay yo zòn Nazon. E sa k fè petèt sa pa t ale pli lwen, se paske te gen yon demwazèl ki te nan kay lan e yo reyalize ke yo kapab jennen, epi Obed fè Evelyne ale, epi li vin rankontre l le 29 oktòb. Jan nou di an, yo mande 100 000 dola ayisyen. E apre negosyasyon, yo bay 15 000, yo vin antann yo avèk paran pou 15 000 goud, 3 000 dola ayisyen. Maten an, ozanviwon 3 zè, 4 è, DCPJ, via bri e SWAT, mennen operasyon o nivo Dèlma 19. Egalman, operasyon nan Nazon, nan zòn kote ke yo dekouvri kadav Evelyne nan, e DCPJ, SWAT, arete Michel Dorestant, ki genyen 23 zan, Eval Dorestant, ki gen 28 an, ki se gran frè Michel Dorestant. Chèf dakizasyon, sekestrasyon, omisid e asosyasyon de malfetè, egalman vyòl. Alò, pou kesyon vyòl lan, lè n ap gade eta kò a ni, se si e sèten te gon aktivite kanmenm, paske lè Evelyne te vin kote l, li pa t vin toutouni. Vwala ke nèg yo lage Evelyne sou yon pil fatra. E kòman yo transpòte kò a? Obed fè konnen ke li te kete pye Evelyne. E Michel toufe l yon zòrye. E Eva li menm, Eval li menm li bay Evelyne bwè yon likid. Rezon li di Evelyne se pou enfeksyon, paske menm yo di le fèt ke yo te kenbe l nan eta sa, yo di ke kò l t ap degaje yon odè. Li te ankò vivan, hein. Epi yo fè l konnen yo ba l bwè likid sa ki konpoze de marijuana e de pwazon rat, e yo fè l bwè l. E aprè yon likid parèy, se sèten ke tout kote vital yo, yo an branl. E yo acheve jèn ti dam sa, Evelyne Sincère. Ankò yon fwa, yon sitiyasyon trè tris, e tout moun te touche pa sa. Nou, o nivo de la polis, nou te touche pa sa tou. E tout sosyete an te touche pa sa. Popilasyon an, jodi a, ap wè 3 moun sa yo ki tiye Evelyne Sincère, à savoir Obed Joseph, alyas Kiki, également Michel Dorestant, Eval Dorestant. Merci. Oh papa! Oh Bondye, yo te kite m te mouri pito, mwen ki te fè bagay sa! Papa m pa konnen anyen Senyè, pito mwen ki te mouri! Oh Jezi, oh Bondye, ou sa ki fè m mouri pito, papa m pa konnen anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, yo te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fè? Sa fè anviwon mwa. Men nou potko janm, nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa potko janm rive fèt. Pa rapò avèk sa ki vin pase, mesye te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès èl ye, an peu de mots, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m. Lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis, swa otoparts, tou sa, oubyen moto parts. Epi, nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi, Se nou 3 ki. E sa k pouse w touye l menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la suite. Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Wi. Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men l, li te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou Ebyen, kès ki tiye li alafen? Nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l, nou koute anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa. Mare l, sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, fè de kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Vwala, se sa k enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l. Nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kisa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li, tout sa. Li pa anpil ji nan men nou? Epi, swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou, li te sal tou, yo te retire kilòt la. Donk, m pa konnen kote yo mete Soutyen an te sal tou, fè l te detache? Oubyen, se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li renmen nou, li inosan, li pa fè, li pa di fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòm sa twò piti etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te sekestre a, nou mete l toupre li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a, Michel te reponn li, m pa konn sa li te di men li te di non, se pa lakay li. Epi, Michel inosan, li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel inosan. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li te tire pye l, right? Epi, pandan ke l t ap tire pye l pou evite pwoblèm, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Ki likid la, ki likid nou te ba l bwè a? Nou te di se dezenfeksyon ki gen konpoze de mariwana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an. Michel. Pwazon an kiyès ki konpoze l? Pale fò, cheri, pale fò. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki met ladan l paske m pa t fè l menm. Ki moun ki te fè l? Eva. Ya. Epi nou ba li l, li di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, Pale pi fò. Met zòrye a pou l pa fè bri, Obed vin nan peze kou. Obed peze. Obed tèlman ap peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann epi li tire. Obed, bon, w ap di misye pou gade l. Ale gade l, ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zòrye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sa. Tande byen. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Pale fò. Ou t ap peze pye w, mwen kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Se paske l ap pachonde. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay gen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zòrye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi mwen ap peze kou l. Apre sa. Non, mwen pa peze kou l. Mwen peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Eske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, eske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Eske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke nou te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vin vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen, nan riyèl. Kòman l fè rekonèt ou? Nan riyèl Asezè lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay avè l, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou konnen kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ban m, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike ou tiye yon moun, men ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Pa gen relasyon ak Barbecue. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou jwenn ou epa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te tou anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè e Babekyou k pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou k pote w ale e Oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse ou pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, l t ap pi nòmal, l t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Rann tèt ou a lapolis pou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konnen w te fè bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konnen w konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w te Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Nou souke tèt ou avèk je w. Avèk yo menm, sa w gen pou di? Yo menm, mitan. Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l la. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa ap fè ti detounen. Menm jan, menm jan nou di se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen. Kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo lè yo fin planifye epi yo toufe demwazèl lan men m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Men èske. Apre sa mwen menm m vini m ede yo leve demwazèl lan nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj la. Kiyès ki depo ki transpòte nan doum nan? Kiyès ki de nou? Nou tou lè 3? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è 10 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. E nou pa gen zam? Nou pa itilize pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak separe? Laprès pale, nan landmen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Premye fwa resevwa resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn nan. Epi sa, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w k ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw. Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka. Ki remò w genyen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa k pran m. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, dat avan ke Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonsonn li rele. Li te deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w, li mouri? Ou pran nouvèl de li, depi lò a, li mò? Kite l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. M tèlman te santi m imilye, m te oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. M ap di, o, e sa k fè yo konn di konsa lè moun tiye moun, se timoun nan atè a. Chak swa m ap dòmi, m toumante, m toumante. Lè m tande bagay la, demen. Poukisa w t al kache o Kap Ayisyen? Lè m tande bagay la. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Une fois. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Sa mon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konn kontak konsa nan men Babekyou e pandan l arete w te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa kwè m te konfòtab lè m te nan men li. Se sa n te wè. La dernière question. C'est fini, oui. La dernière question. Pas une fois. La toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non, men gen moun ki te Okap, poukisa? Ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an. Si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo pou m ta esplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemond antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gon dènye mo, fò m ta di paran Emile Sincère e fò l ta la pou m ta di m pa vle di l devan tout moun. Obed ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, liquide shampoo, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap touye? Non, m al aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ke rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, e nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, yo mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Yo te gen 2 medam avè yo, yo depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan, yo te kouri, yo pa gentan jwenn moun yo. Epi, wi. Yo tou poze nou kesyon kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak tou piti. mesye a. Kite kou a lib, fasilite rantre ajan. Se toujou menm konsiy yo. Kameramann yo devan, repòtè yo dèyè pou n fasilite espas la, aerasyon espas la. Prezante yon konferans espesyal sou dosye ki gen pou wè ak Evelyne Sincère, 22 zan, jèn ekolyè sa ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa ki gen tout espwa l, ki gen tout boulva l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Evelyne Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph di Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Evelyne te fè konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwal. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di a si papa tifi a gen ti mwayen n ap tou fè yon, n ap tou sekestre l, n ap tou kenbe l kont ranson. Se la a, le 29 oktòb, nan dezyèm rankont yo, epi yo tou kenbe Evelyne. Men premye fwa a, asavwa le 26 oktòb, Evelyne te rankontre l e yo t al lakay yo zòn Nazon. E sa k fè petèt sa pa t ale pli lwen, se paske te gen yon demwazèl ki te nan kay lan e yo reyalize ke yo kapab jennen, epi Obed fè Evelyne ale, epi li vin rankontre l le 29 oktòb. Jan nou di an, yo mande 100 000 dola ayisyen. E apre negosyasyon, yo bay 15 000, yo vin antann yo avèk paran pou 15 000 goud, 3 000 dola ayisyen. Maten an, ozanviwon 3 zè, 4 è, dcpj, via bri e swat, mennen operasyon o nivo Dèlma 19. Egalman, operasyon nan Nazon, nan zòn kote ke yo dekouvri kadav Evelyne nan, e dcpj, swat, arete Michel Dorestant, ki genyen 23 zan, Eval Dorestant, ki gen 28 an, ki se gran frè Michel Dorestant. Chèf dakizasyon, sekestrasyon, omisid e asosyasyon de malfetè, egalman vyòl. Alò, pou kesyon vyòl lan, lè n ap gade eta kò a ni, se si e sèten te gon aktivite kanmenm, paske Lè Evelyne te vin kote l, li pa t vin toutouni. Vwala ke nèg yo lage Evelyne sou yon pil fatra. E kòman yo transpòte kò a? Obed fè konnen ke li te kete pye l. E Michel toufe l yon zòrye. E Eva li menm, Eval li menm li bay Evelyne bwè yon likid. Rezon li di Evelyne se pou enfeksyon, paske menm yo di le fèt ke yo te kenbe l nan eta sa, yo di ke kò l t ap degaje yon odè, li te ankò vivan, hein. Epi yo fè l konnen yo ba l bwè likid sa ki konpoze de marijuana e de pwazon rat. E yo fè l bwè l. E aprè yon likid parèy, se sèten ke tout kote vital yo, yo an branl. E yo acheve jèn ti dam sa, Evelyne Sincère. Ankò yon fwa, yon sitiyasyon trè tris. E tout moun te touche pa sa tou. Nou, o nivo de la polis, nou te touche pa sa tou. E tout sosyete an te touche pa sa tou. Popilasyon an, jodi a, ap wè 3 moun sa yo ki tiye Evelyne Sincère, a savoir Obed Joseph, alyas Kiki, egalman Michel Dorestan, Eval Dorestan. Mèsi. Oh papa! Oh Bondye, yo te kite m te mouri pito mwen ki te fè bagay sa. Papa m pa kontan wi Senyè, pito mwen ki te mouri. Oh Jezi, oh Bondye, ou sa pa kite m mouri pito, papa m pa konn anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, yo te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fè? Koupe, koupe, koupe. Sa fè anviwon yon mwa. Men nou potko janm, nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa potko janm rive fèt. Parapò avèk sa ki vin pase, mesye te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès èl ye, an pe de mo, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m. Lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa otopat, tou sa, oubyen motopat. Epi, nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi, Se nou 3 la. E sa k pouse w touye l menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la swit. Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Wi. Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men l, li te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle, m pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou Ebyen, kès ki tiye li alafen? Nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l, yon kote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa. Mare l, sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnapin. Eksplike ka kidnapin nan. Kijan nou kidnape l? Ki nou te fè pou nou kidnape l? Vwala, se sa ki enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li se konsa, epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Kisa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li tout sa. Li pa anpil ji nan men nou? Epi, swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou li te sal tou, yo te retire kilòt la. Donk, m pa konnen pou ki rezon. Soutyen an te sal tout fè l te detache? Oubyen, se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li lan men nou, li inosan, li pa fè, li pa di fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòm sa twò piti etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te ye sekestre a, nou mete l toupre li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a, Michel te reponn li, m pa konn sa li te di men li te di non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. E li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Domessan. Zòrye a. Epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li te tire pye l, right? Epi, pandan ke l t ap tire pye l pou evite twòp bri, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, yo kenbe pye l. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon. Gen konpoze de mariwana e de pwason rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an? Michel. Pwazon an kiyès ki konpoze l? Pale fò, cheri. Pale fò. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon rat ki met ladan l paske m pa t fè l menm. Ki moun ki te fè l? Eval. Ya, epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, Pale pi fò. Met zòrye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Obed peze kou l. Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann epi li retire. Obed gon bagay w ap di misye pou gade l. Pale, gade l ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zouye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sa. Tande byen. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Pale fò. Ou t ap peze pye w, mwen kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen, se paske l ap chache yon detant. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay gen. M t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zoli a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi, epi, mwen ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa peze kou l. Mwen peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Èske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke nou te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vin vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl. Kòman l fè rekonèt ou? Nan riyèl a Césaire lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay a Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Ou konnen kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, banm, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Gen relasyon ak Barbecue. Konbyen tan ou gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epa w k rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè e Babekyou k pote w ale oubyen ke se ou k te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou k pote w ale e Oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, l t ap pi nòmal, l t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon ou pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Rann tèt ou a lapolis pou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te Sa vle di paran w konplis? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w te rann tèt ou? Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel. Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan tèt li ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w. Non, sa w gen pou di? E ou menm, mitan. Sa w gen pou di non, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa yo fè ti detounen. Menm jan nou di n se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo ki te planifye epi yo toufe demwazèl lan men m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl lan, nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj la. Kiyès ki depo, ki transpòte nan doum nan? Kiyès ki de nou toule twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è 10 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. E nou pa gen zam? Nou pa itilize pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak sepaj? Laprès pale, nou nan men nou tande laprès ap pale de lanmò Sincère. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn nan. Epi sa, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w k ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka. Ki remò w genyen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa k remò. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, ou t ap antre Jenèf, yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson li rele. Li deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonson sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li depi lò a? Li mò? Kite l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman te santi m imilye, yo oblije t al bwè pou sa ka pase m. Chak swa lè m ap dòmi, m toumante. M ap di o, e sa k fè yo konn di konsa lè moun tiye moun, son timoun nan dèyè. Chak swa m ap dòmi, m toumante, m toumante, lè m tande bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap-Ayisyen? Lè m tande bagay la nan. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Une fois. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Sa mon dènye mo, Obed. Kòman w te fè fè kontak konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa kwè m te konfòtab lè m te nan men li. Se sa n te wè. La dernière question. C'est fini, oui. La dernière question. Par une femme. La toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non men gen moun ki te Okap, fò n di poukisa. Ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ka tande sa. Li reponn kesyon an. Si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo pou m ta esplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemond antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gen yon dènye mo, fò fò m ta di paran Edwin Sincère e fò l ta la pou m ta di m pa vle di non devan tout moun. Obed, ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, liquide shanpou, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap touye? Non, ou mal aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ki rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto pou nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, yo mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Yo te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan, yo te kouri, yo pa gentan jwenn moun yo. Epi, wi. Yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Mèsi, fon ti bak mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak tou piti. Kite kou a lib pou fasilite rantre ajan. Se toujou menm konsiy yo. Kameramann yo devan, repòtè yo dèyè pou n fasilite espas la, ayerasyon espas la. Prezante yon konferans espesyal sou dosye ki gen pou wè ak Eveline Sincère, 22 zan, jèn ekolyè sa ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa ki gen tout espwa l, ki gen tout boulva l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Eveline Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph di Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Eveline te fè konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwa l. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di a si papa tifi a gen ti mwayen n ap tou fè yon, n ap tou sekestre l, n ap tou kenbe l kontre yon son. Se la a, le 29 oktòb, nan dezyèm rankont yo, epi yo tou kenbe Eveline. Men premye fwa a, asavwa le 26 oktòb, Eveline te rankontre l e yo t al lakay yo zòn Nazon. E sa k fè petèt sa pa t ale pi lwen, Se paske te gen yon demwazèl ki te nan kay lan e yo reyalize ke yo kapab jennen, epi Obed fè li vin ale, epi li vin rankontre l le 29 oktòb. Jan nou di an, yo mande 100 000 dola ayisyen. E apre negosyasyon, yo bay 15 000, yo vin antann yo avèk paran pou 15 000 goud, 3 000 dola ayisyen. Maten an, ozanviwon 3 zè, 4 è, dcpj, via bri e swat, mennen operasyon o nivo Dèlma 19. Egalman, operasyon nan Nazon, nan zòn kote ke yo dekouvri kadav Evelyne nan, e dcpj, swat, arete Michel Dorestant, ki genyen 23 zan, Eval Dorestant, ki gen 28 an, ki se gran frè Michel Dorestant. Chèf dakizasyon, sekestrasyon, omisid e asosyasyon de malfetè, egalman vyòl. Alò, pou kesyon vyòl lan, lè n ap gade eta kò a ni, se si e sèten te gon aktivite kanmenm, paske lè Evelyne te vin kote l, li pa t vin toutouni. Vwala ke nèg yo lage Evelyne sou yon pil fatra. E kòman yo transpòte kò a? Obed fè konnen ke li te kete pye Evelyne. E Michel toufe l yon zòrye. E Eva li menm, Eval li menm li bay Evelyne bwè yon likid. Rezon li di Evelyne se pou enfeksyon, paske menm yo di le fèt ke yo te kenbe l nan eta sa, yo di ke kò l t ap degaje yon odè. Li te ankò vivan, hein. Epi yo fè l konnen yo ba l bwè likid sa ki konpoze de marijuana e de pwazon rat. E yo fè l bwè l. E aprè yon likid parèy, se sèten ke tout kote vital yo, yo an branl. E yo acheve jèn ti dam sa, Evelyne Sincère. Ankò yon fwa, yon sitiyasyon trè tris, e tout moun te touche pa sa. Nou, o nivo de la polis, nou te touche pa sa tou. E tout sosyete an te touche pa sa. Popilasyon an, jodi a, ap wè 3 moun sa yo ki tiye Evelyne Sincère, a savoir Obed Joseph, alyas Kiki, egalman Michel Dorestant, Eval Dorestant. Mèsi. Oh papa! Oh Bondye, yo te kite m te mouri pito mwen ki te fè bagay sa. Papa m pa konnen anyen Senyè, pito mwen ki te mouri. Oh Jezi, oh Bondye, ou sa ki fè m mouri pito, papa m pa konn anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, m te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fèt? Sa fè anviwon yon mwa. Men nou poko janm, nou poko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa poko janm rive fèt. Parapò avèk sa ki vin pase, mesye te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès èl ye? An pe de mo, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m, lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pap, tou sa, oubyen moto pap. te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi. Se nou 3 ki. E sa k pouse w touye li menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la suite. Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Wi. Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men li, te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke pou Ebyen, kès ki tiye li alafen? Nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l, nou pote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa. Mare l, sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, fè de kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Ki jan nou te fè pou nou kidnape l? Vwala, se sa k enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li se te la, epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Kisa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li tout sa. Li pa anpil ji nan men nou? Epi swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou li te sal tou, yo te retire kilòt la. Donk m pa konnen kote yo mete. Soutyen an te sal tou fè l te detache? Bon, se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè, li pa di fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive n nou tiye l la. Tou dabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòm sa twò piti etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te sekestre a, nou mete l toupre li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a, Michel te reponn li, m pa konn sa li te di men li te di non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan te pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Domessan. Zòrye a. Epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li te kenbe pye l, right? Epi pandan ke l t ap tire pye l pou evite pwoblèm, pou moun pa vin konnen sa k ap fèt, li kenbe pye l. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon. Ki gen konpoze de mariwana e de pwason rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an? Michel. Pwazon an kiyès ki konpoze l? Eval te pwograme pwazon an. Pale fò, cheri, pale fò. Pale fò. Mare kout fil, nou pa nan lòt bagay yo mete ladan. E pwazon l ap bay. A vrè di, m pa konnen si se pwazon yo mete ladan paske m pa t fè l menm. Ki moun ki te fè l? Eva. Eva, ya. Epi nou ba li, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed. Pale pi fò. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou. Obed peze. Obed tèlman peze kou l, li fin peze grenn Obed, apre sa Obed desann epi. Obed, bon bagay w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zouye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sa m t ap fè li di. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè. Pale fò. Ou t ap peze pye w mwen, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen, se paske li ap chache yon detant. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay gen. M t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi mwen ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa peze kou l. Mwen peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Èske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konnen li nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl. Kòman l fè rekonèt ou? Nan riyèl Asivyè lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, banm, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki Ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Gen relasyon ak Barbecue. Konbyen tan ou gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Obed, ou pale de desizyon ou pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Rann tèt ou a lapolis pou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konnen ou konn fè bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konnen ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w te Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel. Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan fèt ki manke. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Nou souke tèt ou avèk je w. E ou menm, sa w gen pou di? Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Sa w gen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo te kòmanse ap byen pale, dèfwa ap fè ti detounen. Menm jan nou di se la nou ye, nou ret la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen. Nou te, lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo ki te planifye, epi yo toufe demwazèl lan, men m pa konn kiyès paske m pa t la, efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl lan, nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj la. Kiyès ki depo, ki transpòte nan doum nan? Nou tou lè twa. Nou tou lè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è 10 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam? Nou pa itilize pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak sepaj? Laprès pale, le lendmen nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kot yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn nan. Epi l di a, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto ki ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka. Ki remò w genyen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa ki remò. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, ou ta panse Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonsonn li rele. Li deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li, depi lò a, li mò? Kite l pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon, sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman ke santi m imilye, yo oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. M ap di, o, e sa k fè yo konn di konsa lè moun tiye moun, se timoun nan deyò. Chak swa m ap dòmi, m toumante, m toumante. Lè m tande bagay la, demen. Poukisa w t al kache o Kap Ayisyen? Lè m tande bagay la. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Une femme. Obed. Sa mon dènye mo, Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan lari, ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa kwè m te konfòtab lè m te nan men li. Se sa n te wè. La dernière question, c'est fini, oui. La dernière question. Par une femme, la toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non, men gen moun ki te Okap, poukisa? Ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w ta di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ka tande. Li reponn kesyon an. Si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemonn antye padon. E mo pou m ta esplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemonn antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gen yon dènye mo, fò m ta di paran Edwin Sincère e fò l ta la pou m ta di m pa vle di l devan tout moun. Obed ou te nan prizon deja poukisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, likwid, chanpou, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap touye? Non, pou m al aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ki rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto pou nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, yo mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Yo te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa gentan jwenn moun yo. Epi, wi. Yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Mèsi. Fon ti bak, mwen m ap poze w presizyon. Fon ti bak tou piti. Kite kou a lib pou fasilite rantre ajan. Se toujou menm konsiy yo. Kameramann yo devan, repòtè yo dèyè pou n fasilite espas la, aerasyon espas la. Prezante yon konferans espesyal sou dosye ki gen pou wè ak Eveline Sincère, 22 zan, jèn ekolyè sa ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa ki gen tout espwa l, ki gen tout pouvwa l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Eveline Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph di Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Eveline te fè konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwa l. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di a si papa tifi a gen ti mwayen n ap tou fè yon, n ap tou sekestre l, n ap tou kenbe l kont ranson. Se la a, le 29 oktòb, nan dezyèm rankont yo, epi yo tou kenbe Eveline. Men premye fwa a, asavwa le 26 oktòb, Eveline te rankontre l e yo t al lakay yo zòn Nazon. E sa k fè petèt sa pa t ale pli lwen, se paske te gen yon demwazèl ki te nan kay lan e yo reyalize ke yo kapab jennen, epi Obed fè Eveline ale, epi li vin rankontre l le 29 oktòb. Jan nou di an, yo mande 100 000 dola ayisyen. E apre negosyasyon, yo bay 15 000, yo vin antann yo avèk paran pou 15 000 goud, 3 000 dola ayisyen. Maten an, ozanviwon 3 zè, 4 è, dcpj, via bri e swat, mennen operasyon o nivo Dèlma 19. Egalman, operasyon nan Nazon, nan zòn kote ke yo dekouvri kadav Eveline nan e dcpj, swat arete Michel Dorestant ki genyen 23 zan, Eval Dorestant ki gen 28 an, ki se gran frè Michel Dorestant. Chèf dakizasyon, sekestrasyon, omisid e asosyasyon de malfetè, egalman vyòl. Alò, pou kesyon vyòl lan, lè n ap gade eta kò a ni, se si e sèten te gon aktivite kanmenm, paske lè Eveline te vin kote l, li pa t vin toutouni. Vwala ke nèg yo lage Eveline sou yon pil fatra. E kòman yo transpòte kò a? Obed fè konnen ke li te kete pye Eveline. E Michel toufe l yon zòrye. E Eva li menm, Eval li menm li bay Eveline bwè yon likid. Rezon li di Eveline se pou enfeksyon, paske menm yo di le fèt ke yo te kenbe l nan eta sa, yo di ke kò l t ap degaje yon odè. Li te ankò vivan, hein. Epi yo fè l konnen yo ba l bwè likid sa ki konpoze de marijuana e de pwazon rat. E yo fè l bwè l. E aprè yon likid parèy, se sèten ke tout kote vital yo, yo an branl. E yo acheve jèn ti dam sa, Evelyne Sincère. Ankò yon fwa, yon sitiyasyon trè tris. E tout moun te touche pa sa tou. Nou, o nivo de la polis, nou te touche pa sa tou. E tout sosyete an te touche pa sa tou. Popilasyon an, jodi a, ap wè 3 moun sa yo ki tiye Evelyne Sincère, a savoir Obed Joseph, alyas Kiki, egalman Michel Dorestant, Eval Dorestant. Mèsi. Oh papa! Oh Bondye, yo te kite m te mouri pito mwen ki te fè bagay sa! Papa, m pa konnen anyen, Senyè, yo ta fè m te mouri. Oh Jezi, oh Bondye, ou sa ki fè m mouri vit, papa, m pa konnen anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, yo te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fè? Gade. Sa fè anviwon mwa. Men nou poko janm, nou poko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa poko janm rive fèt. Parapò avèk sa ki vin pase, mesye te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès èl ye, an pe de mo, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m. Lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pat, sa, oubyen moto pat. Epi, nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi, Se nou 3 ki E sa k pouse w touye l menm? Sa k pouse nou touye l? Pa la suite. Pale yon ti jan pi fò pou m tande. Wi. Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men l, li te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle, pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou Ebyen, kès ki tiye li alafen? Nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l, nou koute anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa. Mare l, sekestre l la. Rezon k fè nou fè l la. Robert, sa de kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Vwala, se sa k enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l. Nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Kisa n te fè avè li aprè? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Hum? Eval. Kote Eval la? Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt li, tout sa. Li pa anpil ji nan men nou. Epi swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou li te sal tou kote yo mete kilòt la. Donk m pa konnen kote yo mete Soutyen an te sal tou fè l te detache? Oubyen se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè, li pa di fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nan nou tiye l la. Tou dabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant misye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti, etsetera, nou p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi nou vin retire l kote l te sekestre a, nou mete l toupre li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a, Michel te reponn li, m pa konn sa li te di men li te di l non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel Domessan. Zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li t ap tire pye l, right? Epi li t ap tire pye l pou evite pwoblèm, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pou enfeksyon. Gen konpoze de mariwana e de pwason rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an? Michel. Non. Pwazon an, kiyès ki konpoze l? Pale fò, cheri. Pale fò. Pale fò. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki met ladan l paske m pa t fè l. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l, li di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed. Pale pi fò. Met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Obed peze. Aprè sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, aprè sa Obed desann epi li tire. Obed, bon bagay w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sa. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè a. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Se paske l ap chache yon detant. Se men l ap voye. Gen kote w rive, ou bay gen, ou reziye w pèdi. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay gen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman mwen sou vizaj li. Kisa w te fè? Epi ou wè m ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa peze kou l. Mwen peze kou l. Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Èske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kot nou, aprè sa ke nou te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konnen li nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vin vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan riyèl. Kòman l fè rekonèt ou? Nan riyèl Lasilvyè lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa w t ap fè bagay avèk Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon. yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou konnen kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki Ou tiye yon moun, ou menm ou pè mouri. Ou fin tiye yon moun, ou menm ou pè pou ou pa mouri ou menm. Gen relasyon ak Babecue, wi. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal, m t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon ou pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon pou te rann tèt ou an. Rann tèt ou a lapolis pou pa kite Babekyou te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te Sa vle di paran w konplis? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w denonse tèt ou? Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy nan fèt li ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Nou kite tèt ou avèk je w. Avèk ou menm. Sa w gen pou di? E ou menm, mitan. Eval. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo te kòmanse ap byen pale, dèfwa yo fè ti detounen. Menm jan nou di se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen. Nou te, lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se yo menm. Sa ale pi fò. Se de nèg sa yo, lè nou fin planifye, epi yo toufe demwazèl lan, men m pa konn kiyès paske m pa t la, efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl lan, nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj la. Kiyès ki depo, ki transpòte nan doum nan? Kiyès ki Nou tou lè 3? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote l. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è 10 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. E nou pa gen zam? Nou pa itilize pa gen zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak separe? Laprès pale, nou landmen nou tande laprès ap pale de lanmò Sincère. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Nòmalman, lè m te. Pale fò Obed monchè. Resevwa premye foto te pibliye sou nonm nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn. Epi sa, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto ki ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Waw! Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w? Non, se pa sa tou. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, notamman èske Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonsonn li rele. Li deplase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Robert.